Bon! Sa se bagay la. Paske ou wè kote m vin sere l, m pa ka mete l lakay. Se la m oblije vin mete l pou m ka ba l. Paske l frajil anpil, anpil, anpil. Machandiz la. Oh, tonton. A men di m kòman pou m fè non. Se kòb pou sa vin jwenn mwen la. A wi, a wi. Di m kòman pou m fè non. Men tonton, ou wè sa, sa se de Dekoupe a. Anvan w al mete l, w ap vide yon ti bagay nan men w, pase nan men w. Ok. Piga malè w al met manyen sa anvan w pa met sa nan men w. Fò m pase sa avan. Pase sa anvan. Kòm mwen se zanmi w li ye, se pou l te ka jwe yon wòl pandan lè l ap soti, lè l antre epi te ka ba l. Pa gen pwoblèm cheri, m ap met kontwòl sou li pou ou. Pa bezwen pè. M ap ba l kontwòl. Pa gen pwoblèm. Pa bezwen pè. Ey, talè, Betsaïda! Sa nou tenten! Sa w gen la ou menm nan? Oh oh, sa w vin fè la? Aprè bagay sa w gen la? Ey, Betsaïda! Cheri, kòman w ye menm madanm? Sa k mete w nan zòn nan granm maten sa a? Kote m ta prale cheri? E pou mwen ke pa jwenn mwen, sòti m pral sòti. E vre? E bon, e dòmi ki twonpe m ki fè e lè sa m ap pati. Bon m wè m pa janm wè w, m mete w fè yon bagay pou mwen m pa janm wè w. Sa k pa gen konsa pitit? Bon. Kot telefòn ou menm? Li la wi pitit. M ap rele w m pa ka jwenn ou. Ou konnen telefòn sa pitit son lè konsa m manyen l depi lè afè pawòl dyaspora a, m met m lage sa yon kote nan yon kwen pitit. Haa. Lòt jou m kwaze a sanzave w la anlè a. M jwenn a sanzave a, m al kwaze avè l bap pou bap. Lè m al pale avèk sanzave a, li di m konsa o, kote w rekonèt mwen madanm? Li kòmanse moute sou mwen. O, li di m si m pa demaske m devan l lan, l al ka fon malè sou mwen. Ah m pa ba w manti, m fout sanzave yon chaplèt pitit mwen, si m te yon blòk m t ap vide sou li pandan l tonbe. Ou jwenn avè l ou pa janm mennen l ban mwen? Hein? Menm si w wè l fè m kou a, men pa rele l sanzave. Ou tande, pa rele l sanzave, m pa sèvi. Paske sa p tou di w se li pa l di. Nou la pita wi. E pa de kouri m pa kouri pou m vin jwenn ou la. Non m konnen w ap tann mwen lontan. Sa k pase ou pote poud la pou mwen? M pral fout dekale l! M pral dekale l wi! Depi w pran poud la pou mwen, m pral dekale l. M konnen nèg serye w ye. Sa l te ye? E bon sanzave l ye? Se yon sanzave l te ye, l t ap fè sa l fè a l ale. E jiskaprezan w ap defann li toujou? Menm jan w wè m kwaze avè l la, m ap kwaze avè l yon lòt lè, m ap trennen, gad nan gagann m ap pran l m ap pote l ba w la. Lè m kwaze l la, m fout li chaplèt la, m vide l atè, m touye tèt ap rele w m pa ka jwenn. Bon w jwenn li pitit ou pa mennen l ban mwen. Lè m fout sanzave a chaplèt la m ap rele w, telefòn ou sone, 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 ou pa janm resevwa apèl la. Mete se telefòn nan yon kote pitit. An ben aprann kenbe l nan men w. Lè m vide l atè a m ap rele w, telefòn ou sone, sone, ou pa janm pran l. Si lè m rele w la w te pran apèl la, m ta fè w vin kenbe l lakay mwen. Bon tonton, se jan m te di w la mwen pote l pou ou. Men tonton, poud sa tèlman frajil, si yon tiktak tonbe sou ou, pou mwen li p ap bon pou ou. Men mwen menm m p ap ka fè pou ou lè sa. Se sa k fè, fò w fè anpil pridan. W ap wè menm lakay m pa vin avè l. Bagay sa se yon kote m mete l, m sere l. Paske m pa ka mete l lakay la, depi timoun yo t al ladan l, m pa ka fè pou timoun. Se sa k fè fò anpil pridan avè l. Ou konprann mwen? Se sa k fè m sere l yon kote, epi m ap tann ou mwen menm pou m al ba ou. Poud sa tèlman frajil, menm nèg ki pote l pou mwen an, li fè anpil pridan avè l. Yon boutèy lè l pote mwen, men boutèy lè a m pa vin avè l non, m kite boutèy lè a la. Pase mwen poko ap ba l. Pase n ap ba l poud la avan, si nou pran nan poud la, n ap ba l poud la. E poud la nou pa ka pa pran ladan l. M kite boutèy lè a la toujou, pase m panse lè l mouri gen moun ki ka tire revanj. Boutèy lè a n ap la pou nou tann moun k ap vin tire revanj pou li. Ou konprann mwen? Kounye a la menm nou prale pou m al ba ou l. Monchè Legan, m byen kontan ou pote poud la pou mwen. Paske poud sa m ap separe l an de. M gen dezi pou m pete fyèl a l, paske avan yè l fè yon derespektan ak wè. Fanm sa fout bon sèl kalòt. Fanm nan manke chavire wè. M tonbe menm wi. Monchè piten fanm sa fout bon sèl kalòt li lage m atè de pye wi. Oh Kòman li lage w atè a tonton? Jan w tande l la. Kòman fè ba w kalòt la poukisa? Mande m pita wè, mande m. Ebyen moun sa yo lage nan kò w tout bon? Yo, moun yo santi pou yo fin ak wè wi. Men yo genlè konnen m pa la. Ah, se sa m di. M di konsa m gen dèyè tou. Eh, m di m gen dèyè. Anben, bon m di w, vre malfektè sa m gen an, m gen l pou granmèsi. He, tonton, gen bagay de pi rèd toujou wi. Mouchwa brav la, m pa kite l dèyè non. Granmoun nan la wi. Chache gen de a. Hey, sa, gen bagay anndan l la, m pa ka ouvè l pou wè. M pa ka ouvè l pou wè, men sa gen bagay anndan l wi. Sa w di? E konnen yo pa konnen sa. Fò mete dyab nan bab la wi. E ti grenn blanch sa w ap gade a, e dyab la. E dyab la? Wi. Sa, ou pa wè sèl li menm gen kòm blanch? Sèl li menm, sèl li menm. N ap griye l. N ap griye l. Oh, wa, mwen. Gade, lè m zonbi a, m vin pou m fout li kat kalòt wi. Pou m pral avè w, se premye kalòt la, se ou k ap ba li. Ah, se ou k ap ba li. M ap fout ou sèt avè l. Jan w wè l te lage w atè de pye a pou l tonbe de pye tou. De pye? De pye. Anpi lè m met peny ti tèt anba, m ap fè respekte moun. Se vin ki tèt pou l mache nèt. E kote poud la? Ou vin ak poud la? Oh, poud la se la m pral ba ou. Oh, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ou pa bezwen pè non, m ap fè w kenbe lamen dan le m ap mennen l ba ou. M di w m ap mennen l ba ou. Ou wè jou w mennen l ban mwen, m gen 22 000 pèsòn. M ta swete sa. M gen 22 000 pèsòn. M ap fè w, bon, m ap fè w. E ou wè lè w mennen l ban mwen an, m ap fè aksyon sou li. Non, depi m fin ba ou l, m ap fè aksyon sou li. Bon, m di w m ap fè aksyon sou li. Men, makomè, ou konnen lè m gentan rive m al nan travay, men n ap pale. A men bon. Li mèt e lè m rive nan biznis lan, m ap rele w. Sèlman, met telefòn ou prè. Chak lè yo rele w, pa janm prè. M pa gen tan pou telefòn. M pa gen tan. Anben, mete l prè paske m di w m ap rele w. M ap fin di w bagay yo nan telefòn. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri, n al ak Bondye. Ok cheri. Epi si m te konnen a kiyès m jwenn nan mesye. E m ap fè l kenbe granmoun nan wi, li twò bon. M pa ka kite l pran nan pran. Nan ti bay, ti bay a kou li ye. Konnya l pran pòz li, l ap vin pran pòz li. Dyespere, dyespere. M ap fè l kenbe l lamen dan le sak, ou pa bezwen. Oh! Sa se bagay la. Sa se granmoun nan. Ou wè kote m fin sere l, m pa ka mete l lakay. Se la m oblije vin mete l dekwa pou m ka ba ou. Pase l frajil anpil, anpil, anpil. Machandiz la. Oh, tonton. A men di m kòman pou m fè l non. Se kòb pou sa vin jwenn mwen la. A wi, a wi. Di m kòman pou m fè l non. Men ni tonton. Ou wè sa, sa se dekoupe. Dekoupe a. Anvan w al mete l, w ap vide yon ti bagay nan men w, pase nan men w. Ok. Piga malè w al met manyen sa anvan w pa met sa nan men w. Fò m pase sa anvan. Pase sa anvan. Epi, lè w fin pase sa, epi, men, atansyon pou lapli pa pran w avè l. Lapli pran w avè l, bon. Ah, m atann lè lapli pa tonbe. Lè depi lapli pa tonbe, pran l, al avè l. Men fò m al ak glas la tou. Non, ou pa bezwen glas la. Ah, ok. Si w wè lapli ap tonbe. Sa e glas ou te met la pou bagay la. Alèz, fò w gade nan miwa tou. Lè lapli ap tonbe. M rele l nan miwa, wi. Lè lapli ap tonbe, pa al ladan l. Paske depi lapli ap tonbe, w al ladan l, pa gen anyen k ap tonbe. M pa pral nan lè lapli ap tonbe. Men. Ok. Fò m souke mouchwa a sou ou, dekwa pou yo pa ka wè w, lè w pral mete l. W ap rann mwen envizib. Wi, yo pa ka wè w menm, tonton. Ou di m pase sa nan men w. Pase sa nan men w anvan, tonton. Anvan w al mete l. Pa gen pwoblèm. La, sanm. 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 M ap griye l. Boukannen l. Fò n fè respekte moun. N ap fè respekte moun. Pou l leve men nan figi w, pou l ba w kalòt. M ka foure l nan pòch la wi. Ou ka mete l paske li pa delage. Li pa delage. Men fè anpil pridans. Si w ta wè w rive devan yon lapli pral tonbe, kouri fouye l yon kote epi kite l la. Pa gen pwoblèm. Anben dakò tonton, al degaje w. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Tonton, w ap fè tonton m dekale l menm. E w pa respekte tonton, e tonton m li ye, pou pran l, pou w ap ba l kalòt, lage l atè. San l pa manje lajan w, anben yo bliye si m la, pa gen pwoblèm. Tonton al degaje w. Al degaje w tonton, m voye w ale, m voye w ale. Sa k ap fèt zanmi? Poze yo menm. Ah, m la ou lage. Ki bò m lage sa piti? Sa k ap fèt menm? Nou tou la n poze. Ok men ak ou rele m. Monchè, yon zen m genyen pou ou la. Sa l ye la ban m di piti. Ou konn tonton m nan, tonton Reginald. Gen yon dam ki fè yon derespektan ansanm avè l. Ba l yon sèl kalòt vide l atè de pye. E l konnen m la san granmoun nan pa fè m anyen. Kounya mwen menm sa m oblije fè, granmoun nan di m sa. Desann Ayiti, tout bò pa t wè m nan Ayiti m te ale. M ale ou konnen nèg nan mòn m ye. M ale m al achte yon poud. M vin ak yon poud la pou m bay granmoun nan pou granmoun nan dekale l. Paske li renmen sou granmoun nan, granmoun nan pa fè l anyen. Bay granmoun nan yon sèl kalòt, li gen lakè devye. Sa w di m la ti gason, kalòt tou, tonton w lan m konnen an wi. Tonton w lan wi, kalòt, men manzè anraje, manzè jwenn a bon moun tou. Kounye a la ou menm, w ale Ayiti, w al achte bagay pou li. Se pou granmoun e pa dekale sèlman pou dekale, pou tchwe l la pou la. Cheri, m pa ta vle pou twonpe m non. Cheri, m p ap twonpe w. Ou mèt fè m konfyans, m p ap twonpe w. Paske ou se yon moun m renmen anpil. M pa ta vle m pran nan kou non. Non, m p ap fè w kou cheri. Ou mèt kwè m. Sa se yon bagay m pwomèt ou. M pa ta renmen fè w sa. Ok? Ou se yon bèl timoun ke m renmen. M pa ka fè w yon bagay konsa. Ok? Ok, m kwè nan ou. Ou mèt kwè nan mwen. E mwen menm tou, m pa ta vle pou w twonpe m tou non. Paske ou konnen m pa la. M gen pou m soti. Lè m kite w, pou m kite w avèk yon kè poze. Se sa k fè m renmen bèl fanm ayisyèn yo. Yo gen anpil respè pou mari yo. Ou konprann? A di ke si m ansanm avè w, m konnen m avèk yon moun, ou se dènye grenn fi ke mwen genyen nan lavi m. A ou mwen, ou pa gen lòt ankò? Non, m pa gen lòt. Mwen te gen, mwen kwè nan sa m di a. M te gen yon lòt fi, e mwen menm avè l, sa fè lontan ke nou te gentan kite. Bon, m di fòk mwen chèche yon moun pou m fè vi mwen. Talè. Kilè sa m wè a? Èske se sa? Sa pa Betsaida? Kiyès? Oh! Sa a Kervens wi l ap pale la. Gade yon tenten mesye. Gade nèt kote Betsaida vin chita pou l pale avè yon nèg e avèk Kervens ankò. Jan m konn Kervens malfektè. En en, m pa kwè. Èske e do je m ki mal ban mwen mesye? Sa w panse? Kòm mwen se sa, sa w panse w te ka fè yon wòl pandan lè l ap soti, lè l antre epi te ka pa fè? Pa gen pwoblèm cheri, m ap met koutwòl sou li pou ou. Pa bezwen pè. M ap ba l koutwòl. Pa gen pwoblèm. Pa bezwen. Ey, talè, Betsaida! Sa nou tenten! Sa w gen la ou menm nan? Oh oh, sa w vin fè la? Aprè bagay sa w gen la? Ey, Betsaida! Sa w gen? Oh. Ou wè si w pale la, m ap koupe figi w an frèt. Frè m, sa k pase? Se pa zanmi m. Sou se patnè m ou ye menn. Ou panse m ka konte sa w menn? Sa patnè m ou ye? Kevin, nan ki patnè m te ye ansanm avè w? Ou vin koke sè m nan jis lè w vin koke l nan yon raje la, kounye a w vin di m konsa, oh, se patnè nou ye. Nan ki bagay patnè m te ye ansanm avè w? Betsaida, w ka pale m byen? M pa konprann ou. Gade yon tenten, men m ap pale a Betsaida l ap tòde figi l sou mwen. Koute m t ap fè yon bagay avè l. Koute m t ap fè yon bagay avè l. Gade yon tenten, apa misye lage pye l? Bon, vin, vin, vin di m kisa w t ap fè a misye nan bra sa la. Ou rale m twò di tande o. Kòman m rale w twò di a? M te pa pale l ap pale, m pa gen anyen avè l non. Ay Betsaida, m ap ba w kou wi. M pa gen anyen avè l non freo, se pale nou t ap pale ou ni pale. Ou pa gen anyen avè l ou vin kave nou raje konsa. Depi kilè jenn gason te bon konsa? E zanmi nou ye, nou pa gen dwa pase mal nan men se nou toujou bezwen pase mal. Ou te nou Betsaida mesye. Pase w lakay mwen mwen. Mache lakay, e pa la fè. Cheri, ban m di w, pwomèt mwen ou p ap janm twonpe m. M p ap janm twonpe w. Cheri, èske lè w al travay yo a ou toujou al travay yo epi se toujou al papa se avèk yon lòt fi a? Cheri, ban m di w, mwen menm, si m di w wi, mwen di w wi ak tout kè m. Si m pa gen lòt fi, m p ap oblije di w mwen gen lòt fi. E si m genyen tou, m ap tou di w mwen genyen, men tèl bagay, tèl bagay, m pa genyen lòt fi. Lè m al travay, m al travay sou sa k fè mwen bezwen gen yon moun mwen fè konfyans. Si m al travay, m al travay avèk kè e kontan. Lè m vin lakay mwen, m vini avèk yon kè kontan. Ok? Ou mèt fè m konfyans. Fè m konfyans. Dakò?